Èske w te konnen Melchie Dumornay nomine pou ranpòte pri meyè jwez de lane pou zòn Concacaf la pou yon dezyèm fwa? Li gen posibilite pou l ranpòte l paske ane 2023, 2024 la li te ranpòte l, premyè jèn ayisyèn ki fè sa. Ane sa ankò l posib pou li ranpòte l si w toutfwa w al vote l. Èske w pa ta renmen vote l? Èske w pa ta renmen l pran l pou yon dezyèm fwa konsekitif? Èske w pa ta renmen sa? Ebyen ou menm ki pa konn kòman w ka vote l, ann ale rapidman nou pral montre w kòman ou ka vote l. Kondi Ralph, go! Dumornay nan yon pwosesis pou l ta ranpòte yon dezyèm fwa konsekitiv e pri meyè jwez de lane pou zòn Concacaf la. Ou menm ki pa konn kòman w ka vote pou li, paske ou menm ki fanatik, ou ka vote tou. Ou menm ki pa konn kòman w ka vote, nou pral ede w. Se yon bagay ki trè senp, trè fasil, nou pral fè sa. W ap monte sou Google, lè w monte sou Google, epi tou w ap tape www pwen concacaf pwen com. Men l tou monte anlè a. Ou ka pran dezyèm nan, ou ka pran twazyèm nan. Si nou pran twazyèm nan, l ap voye nou sou paj la dirèk. An nou pran twazyèm nan. Lè n klike sou li, premye sa w wè l ba ou a, tou monte sou li. Tou monte sou premye sa w wè l ba ou a. Lè w fin monte sou premye sa l ba ou a, epi tou l ap voye w nan paj la otomatik, paj la ap tou ouvè. Otomatikman nou sou paj la la. Nou sou paj ofisyèl zòn Concacaf la. Nou sou paj la. Epi tou la, lè nou rive la, nou jwenn lis nomine yo. Pou gason yo adwat, pou fi yo agoch. Nan pati gason yo, nou pa gen okenn Ayisyen ki nomine. Difèt ke nou pa gen okenn Ayisyen ki nomine, li pa obligasyon. Men si w vle ba yo lanmou an, ou ka chwazi youn nan 6 gason sa yo, selon sa w te wè yo te fè pandan peryòd 2024, 2025 la, ou ka di ban m pran sa, ou ka vote l. Men nou menm, se pati fanm lan ki enterese nou. Epi tou, efektivman vre, nou wè Melchie Dumornay, yo mete l an dezyèm pozisyon. Alò, se klasman yo fè konsa, men se pa paske yo gentan konnen se li k ap fin dezyèm oubyen parapò vòt ki kòmanse monte yo, yo di se li ki an dezyèm pozisyon. Non, se klasman ki fèt konsa, yo te ka mete l an sizyèm, yo te ka mete l an katriyèm, yo te ka mete l an senkyèm, alò se yon klasman. Yo te ka mete l premye tou, se yon klasman yo fè, men vòt yo poko kalkile pou yo konnen egzakteman kiyès k ap fini meyè jwez de lane pou zòn Concacaf la. Epi tou, efektivman vre, jan w wè m di w la, n ap desann anba, nou jwenn Melchie Dumornay. Lè nou jwenn Melchie Dumornay, nou tape vote. Si toutfwa w tape vote, ou wè l pa monte, ti pwen ou wè kote la ou ka tape ti pwen an pou l ap ba w yon ti enfòmasyon, efektivman vre w ap li enfòmasyon l ba ou a, epi w ap wè kisa yo di w pou fè, w ap vote. Tout moun ka vote. An nou vote pou Melchie Dumornay pou nou wè èske l ka pran pri sa pou yon dezyèm fwa konsekitiv. Li t ap fè nou byen e l t ap yon gwo pri, li t ap peze nan balans li antanke yon jèn ayisyen. Alò se premyè jèn ayisyen ki ranpòte pri sa pou medam yo. An nou ba l love la, m konnen n kapab. Kondi Ralph! Go! Mèsi a tout moun ki te pran le tan avèk swen yo pou yo te gade videyo sa, kote yo te wè m t ap montre yo egzakteman kòman pou yo vote pou Melchie Dumornay. Ann ale vote, l ap tann vòt ou a, l ap tann grenn vòt pa w la. Ale fè sa rapidman, e lè w fin vote, vini anba videyo a di wi mwen sot fè sa la, kounya la. Ann pataje l pou plis moun ka wè l. On love.